M pa kwè se anyen w genyen k ap vin fè w met dlo nan je moun. M pa kwè se 10 kòb sa a Bondye met nan pòch ou a, epi se avè l ou sèvi pou kraze fwaye, al ofri madanm moun kòb. Hein, 10 kòb la k nan pòch, se sa w ranje kòb ou fè. Se bon. Petèt ou wè mari mari dam nan malere, li pa ka met dam nan nan yon pozisyon, ou menm w ap ofri l gwo kòb. Pa gen pòv nan lari ankò. Pa gen moun ou ta ou ta wè pou fè yon jès avè yo, se fwaye w ap mache kraze. Se madanm moun w ap ofri kòb pot bèl bagay ba li, kantite elèv ki pa ka al lekòl pou ta peye yon kou pou yo, se djòb pa w sa, pa vre? A ti djòb w ap touche, ti kòb w ap touche a, se metye w menm, kraze fwaye. Ou chanje chèk la menm pou w ka kraze.